4 novanm 2025, popilasyon an eli mesye sa a, Zohran Mamdani, ki genyen sèlman 34 lane, kòm majistra nan New York City. Mesye Mamdani, ki soti nan Pati Demokratik la, nan plizyè diskou avèk pòs sou rezo sosyo, li konsidere tèt li antanke yon demokrat sosyalis, yon tèm ki pa t fè selebrite avèk gran nèg yo byen ditou. Li te fè kanpay li sou yon pwogram ke anpil moun te renmen ki se transpò piblik gratis, swen pou ti bebe gratis, yon makèt ki kreye e dirije pa Leta. Tout sa yo sanble bèl lide pa vre? Ebyen, kòm yon moun ki fèt nan yon peyi kote politisyen toujou ap fè bèl pwomès, men yo pa janm ka reyalize yo, èske reyèlman l ap ka reyalize pwojè sa yo? Pou nou konprann sa k ap pase a, li t ap enpòtan pou nou defini kisa nou vle di pa sosyalism. Ebyen, mo sa soti nan yon mo laten sociare ki vle di pataje. Li pa gen yon fondatè, men anpil ekonomis konsidere Karl Marx kòm papa li. Pa definisyon, sosyalis se yon ideyoloji ekonomik kote gouvènman gen yon gwo wòl nan jere ekonomi an. Nan sosyalis, Leta ka posede kèk mwayen de pwodiksyon, enpoze gwo taks sou boujwa yo, epi distribiye resous atravè pwogram sosyal yo. Objektif la se diminye inegalite epi bay plis moun aksè avèk bezwen de baz yo. Istorikman, sistèm sa toujou gen yon efè negatif sou ekonomi an, paske gouvènman an depanse plis pase sa yo genyen, taks yo vin twò wo ki vin dekouraje antreprenè yo fè biznis, pwogram sosyal yo vin twò chè e vin depann sou dèt ak taks, pwodui ak sèvis pa toujou disponib paske izin ak magazen Leta yo pa pwodui ase. Gen moun ki menm di, sosyalis se premye pa sou wout kominis paske popilasyon an vin depann twòp sou Leta. Sosyalis toujou prezante tèt li kòm yon sistèm ki jis, ki bèl e ki senp paske l pataje plis, li pran nan men rich yo, epi li ede plis moun ki nan nesesite. Nan teyori tout bagay mache byen, men nan pratik, istwa moutre yon lòt reyalite. Lè gouvènman an vin pran twòp responsablite, depans yo vin depase sa ekonomi an ka pwodui. Taks monte, biznis ralanti, pwodui vin ra, epi moun yo vin plis depann sou gouvènman an pase sou pwòp fòs yo. Se konsa anpil sistèm sosyalis te fini, ak bon entansyon, men avèk move rezilta. Se poutèt sa, lè yon politisyen, kit se Nouyòk, kit se Ayiti, vini avèk anpil bèl pwomès, nou dwe poze tèt nou de kesyon sa yo: Ki kote lajan ap soti pou finanse pwojè sa yo? Epi ki efè sa ap gen sou ekonomi an? Mèsi paske w te gade videyo sa. M ankouraje w abòne avèk chanèl la pou w pa rate okenn nan rès videyo nou yo.